Bon, cheri, si se pou fè sòti ta manyifik vwa, bon, m prè pou m. Hey, kanpe, kanpe, kanpe. Ou te konn pale fransè konsa, epi tou pa t abòde mwen fransè, epi tou kounye a ou vin pale fo fransè mawon yo. Stop. Waw, j'oublie de faire la connaissance, chère. Ton nom est comment? Je suis Valove Mondésir. Je suis Stanley. Stanley, contente de vous connaître. Bon, moi aussi, Valove. Mais, Valove, je peux avoir ton numéro, s'il te plaît? Monchè, misye menm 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 menm, e fou l fou. E fou misye fou. Si ti fanm sa te bon, e misye ki t ap gentan jwenn li. M vin la ansanm a nèg la, l ale la on limena pe pede fè grimas, fè grimas. Ap fout al rele misye pou n ale. Manman! Manman! Bonjou manmi, kòman w ye? M anfòm wi. Lè wè l la? Wi. E ou wè papa w deja? M te wè l. Li bò kafou? Wi manmi. Ok, pridan. Monchè, travay sa yo twòp la. E pa menm vle peye moun byen menm. Antouka, n ap travay. Mezanmi. Ti boule! Manman! Wi, pitit mwen. Ale wi. Ah, ou gentan prale? Wi. Men vini m pale w. Boule! Wi madam. E mwen madam. Fè baryè a pou timoun nan ka al lekòl. Ale, fè vit. Vous êtes à l'aise madame. Men mwen manmi. Oh, jan bonè sa ou gentan pral lekòl la? Ou konnen a pye m prale manmi, fò m al bonè. Ok. Bon, pa pran anyen maten anvan w ale. M pa gentan fè anyen ba ou non men. Ebyen men non. Ou pran 3 goud ladann pou pot money an ban mwen pou n ka fè manje pita tande pitit. Ok, mèsi manmi. Epi, e lekòl m voye w wi. Si m te jwenn on paran k t ap mete m lekòl menm jan avè w, jodi a m pa t ap nan sa m ye a. Tout espwa m e sou ou l ye wi pitit mwen. Wi manmi. Pa al okipe ti medam yo deyò a k ap ba w pawòl fè. Kounye a e ti medam yo k mache koze a gason, e pa gason k koze a medam yo non. Pran tèt ou tande pitit mwen. Non m pa poste sou yo non manmi. Enben ok, ale non pitit mwen. Wi. Pase on bon jounen. Bizou manmi. Ok cheri. Pa ranmase bay atè met nan bouch ou non. Oh, mesye, fè ti kanpe la mwen silvouplè. M gon yon zanmi m ki pral lekòl menm kote ansanm avè m. Dakò. Plaît-il? M ta ba w yon liv, sa p ap deranje w? Ou ka ban m yon liv, demwazèl? Manman m pa vle. Ah, kòm se pou la premyè fwa, ou ka se te nou a rete ankò. Non. gentan pwograme, m te gentan pwograme pou m t al a pye wi. Non, pa fè mwen silvouplè. Wè m te gentan di chofè a fò l kanpe, m pa ka al sanw. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Moute non. Fè pou mwen non. Dakò. Moute non. Sa gen tchou, sa gen la tchou. Oh, sa gen menm. Si menm. Oh men, mwen poze w la bay men, sa gen, kòman se rele a frè? Konn koridò sa menm, se la sèlman pou m te ka jwenn yon ti vi menm. Depi maten la, m poko janm jwenn anyen non papa. Jan w di m nan wi frè. Ah monchè manti monchè, sa k pase menm, kòman w santi bagay yo Ah monchè. Bagay yo anke, anke pang yo ye kounya la frè. N ap pran lari la menm, bagay yo an fra. Ou wè m danje, danje. Ou wè m klere, klere. Ou wè m fre, fre. Epi w pa di m anyen menm. Sòti non te chè. Mèsi wi madmwazèl. Pa gen pwoblèm. Te chè. Bon m vin ansanm avè w ap mache menm konsa. Ah, e pa pou anyen non demwazèl. Manman m di m pou m pa nan pede pale a tifi. Oh oh. E a manman w ye lekòl sa la? Ah, e pa sa. Non, e manman m ki pa vle m pale a tifi. E pa pou anyen non. Ben manman w e pa tifi li ye? Oh men fò m respekte manman m sa l di m fè, e sa pou m fè. Ben ok, pa pwoblèm. Wè jodi a fò m wè fanm nan wi baz. Chak jou chak jou ap mande pou wè fanm sa, jodi a E li la vle la, mwen m la pou m wè w baz. Fò la la tou wi Dani. Fè kòmsi w pa wè. Men de tout fason m konn m met pou li. E mesye, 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 men moun yo wi. Kòman nou ye la mesye? Oh, e pa kounya Winter a Dechnel vin lekòl kounya? Bagay yo fèt nèt kounya. Anfòm wi, e ou menm? Anfòm wi cheri. Kot lòt medam yo? Medam yo m kite yo nan sal lan wi. Ki mannyè nou pa soti jodi a? Ah, yo genlè pa anvi soti, mwen menm m pral achte yon bagay deyò la, lè m retounen. Ebyen dakò. Dakò. Ye, ye, sa ki genyen mesye? Nou gen machandiz nan men nou jodi a. Ah, men medam yo ap vini. Medam yo byen klere men, byen bèl. Byen bèl. Ah bon, pwoblèm. Mwen, m byen pase jodi a wi. Rigo, men fanm nan. Mawozo a pap dan anyen. Men fanm nan Rigo. Ou gen bagay nan men. Byen rèd. Sosis. Lo si leve tande m pale w. Kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Anfòm. Kòm etan done ke m wè w, ou fèk vin lekòl lan, nou lekòl menm kote, nou nan menm sal, èske w panse si sa ap deranje w si n ta fè yon amitye? Amitye nan kòman? Se pa yon bagay k ap trè dwòl non, kòm nou se elèv, nou ka jis kominike sèlman, jis gen yon amitye pou nou toujou salye. Men an palan de sa cheri, se sitou paske w vin lekòl la trè bèl cheri, tout moun ki nan vrè sans ap stil bezwen gen yon amitye avè w, ou konprann? Sa k fè w bèl konsa cheri? Bon, m jis bèl de nati. Jis, bon m panse ke si m te ka gen yon amitye avè w, sa t ap vrèman enpòtan. Sa w panse si w ta fè m kite nimewo w, sa pa enpòtan? Nimewo m? Dezole, m p ap ka ba w nimewo m. Jisteman. Bon, se elèv nou ye. Sa pa anyen si w ban m nimewo w cheri, sa w wè? M pa kwè l ap posib pou m ba w nimewo m. Sa w panse si m ta fè w kado nimewo m, sa pa enpòtan pou ou? Nimewo w? Non, m pa bezwen nimewo w. Malgre sa pa enpòtan, jis pran sa cheri, w a rele m. Ok. Mwen, w ap rele m sèlman? Dakò. Dakò. Oh, Chekona! Hey! Sa fè lontan nou pa wè, papa. Oh, Chekona, men sa fè lontan nou pa wè. Antre chita, monchè. Antre, monchè. Sa k gen Ti Boule? Ah, bann koze la, men. Fè gwo nèg nou. Ah, ou konnen. Isit la, ba yo, men n ap travay la, ou konnen ba yo. Depi lontan, m pa janm wè w. Ah, m poze. Sa vòt mwen la, sa vòt mwen la, men. Konnen, men. Ti bagay tekniko twò ekòl li, men. Sa l gen ladann konsa? Bonsoir, Jess. Salut, Dani. Ou anfòm? Anfòm, wi, ou menm? Anfòm. Ou vrèman manifik wi jodi a. Mèsi. Jezi nan kè w? M pa kwè sa, non. Oh, ok, ok. Ah monchè, sa pot mwen la, ban mwen l. Ah, ou konnen, yon ti bagay elektrisite batiman, Hey! karelaj, Gen bagay. Plonbri, Gen bagay. Oh, teknik oto lekòl. Bon. Oh, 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 gade, gade valè. Ou pa ta renmen patisipe ansanm M ta renmen patisipe, kòman l ye menm? Ah, a 5 dola sèlman. Mwen ni ka la 5 dola sèlman, w ap jwenn demi bous. Apre sa, pa gen ankò. Lè w pa rantre nan klas la jodi a, sa k pase? Non, on zanmi m t al achte yon bagay, m ap wè timoun nan. Bon, sa vle di ou p ap ka akòde m menm 2 minit pou m di w yon bagay? M kapab, wi. Patisipe avè nou. Èske gen konstriksyon batiman ladan l? Oh, wi! Gen bagay. Ou ka jwenn demi bous tou. Sa fè lontan m wè w nan klas la, gen kèlke bagay mwen vle di w, m pa konnen si sa posib pou m ta ka di yo jodi an, kòm ou di m se yon moun w ap tann. Vous êtes à l'aise, vous êtes à l'aise. Ebyen, m deja la. M deja la, m deja la. Ebyen, ah, depi jodi a la, patwon mèt revoke m. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Mwen menm tou wi frè m. Pa gen pwoblèm non, sa fè lontan m pa wè papa. Gade misye mesye. Ebyen ok. Byen rapid. Rapid vit. Ah, bon kounya. Bon, pral nan konstriksyon batiman. Kounya sou dlo m pral travay wi. Kounya m jwenn yon bous la, bous la. Bon, patwon mèt revoke m nan travay la. Kòmanse, m ap felisite w pou bote w, ou vrèman bèl. Mèsi. Ou sanble se yon prensès. E pou m klè, m ta vrèman renmen kòm prens nan wayòm nan. Mwen panse de sa prensès, m tèlman renmen w, m ta renmen gen yon bò kote m. M pa konnen si sa posib e kòman w pral di m sa. Ebyen ok, men zanmi m nan vini m pap ka rete non, fò mwen tou anndan klas. Mwen na gentan pale. Ok, yon lòt fwa. Dakò, dakò. Fò m ta bon sou fanm mwen menn. Ki jan l prale? Bèl gaji fanm sa. Yon fanm m renmen konsa menn. Fanm nan bèl e mwen m gen lajan. Papa fanm nan gen lajan. Ah, Tèchè pa ka jere moun sa. Tèchè gen andeyò tankou l menn. Mwen tou gen fanm sa papa. Mwen ak Tèchè nou jere gou n ap pase pou n gen fanm sa la. Oh! Gad koulè anndan twalèt la. Bagay sa e pa patwon k fè l non. Gad eta anndan twalèt la. E sèl ti boule ki antre sèvi nan twalèt la. E li menm ki fè l eta sa. Mezanmi! Humm. Bondye m, gad elèv la ale. Yow, m te tèlman bezwen pale avèk elèv sa. Men kanmenm, fò m pran nimewo l wi. Paske elèv sa tèlman gentan enterese m. Ala de salte ti boule fè anndan twalèt sa. Bon! Yon lòt fwa l fè sa, m ap fè l pwòpte l wi. Jodi m pral la pou kont li. Paske lòt semèn nan se nan batiman m pral travay. Mezanmi! Elèv. Fè yon ti tann mwen silvouplè. Bon, sa yo fèt nèt. Oh, ki Ti Jocelyne. Hey! Ou sot voye vant ou la, ti Jocelyne. Ou tèlman manje anpil. Ou tèlman manje anpil, ou sot voye vant ou la. Kòman ou fè ye konsa? Enben. Ça va? Oui, ça va. M te jis fè w fè ti rete a. Se pa t pou two gran choz non, men jis fè w fè ti rete a, se jis ke m te just anvi konn ou. De sèl jou m fè m pa vin nan travay la pou fè anndan twalèt la eta sa, mwen m pa nan bagay sa avè w non, jou w fè anndan twalèt la eta sa m ap fè w pwòpte. Mwen pran pòz ou wi ti Jocelyne, paske lòt semèn nan la se nan batiman m pral travay. Al travay nan batiman. M wè sa. Se sou dlo m pral travay ti Jocelyne. Ti Jocelyne menm non, sèmante w p ap kite frekan w menm. M wè sa wi. M wè sa. M wè w pral travay nan batiman an, mwen menm tou. Ti Jocelyne, m p ap ba w wilib non lè m kwaze avè w. Poze w ti Jocelyne. Frekan w ap fè avè m, poze w. Lè m kwaze avè w sou wout la, m ap fout ba w dlo. M ale. Djab voye moun sou wout mwen kanmenm pou m kite travay sa. M gen pou m file w ti Jocelyne, mwen m gen pou m file w. M pa konn si sa ap yon pwoblèm, petèt. Sa p ap tèlman deranje m non. Ok. Merci. Dakò. Mèsi. Beats by Nash. Beats by Nash. Mezanmi! Vous êtes à l'aise, vous êtes à l'aise. Kounya m pral alèz. Hello. Comment vas-tu ma chérie? Ça va. Sa w ap etidye la? M pral nan ekip leson, pitit. Men ou gen tan pou w etidye. Mwen e pa toutan m ka etidye kote w ye la. Kraze pa t mèt revoke m. Konstriksyon batiman epi on bous ankò. M pral ba bous sa la. M ap pran tout kòb ki ladan l. Pitit, ban m di w. Pandan m ap vin bò kote w lan la, imajine w kiyès ou sot wè la? Pwofesè anglè a. So tèlman depoze la sou mwen, anfen. Lès tonbe, epi m te vin la e pa t sa m te vin pale, on lòt bagay. Oh, Ti Boule. Oh, patwon. Ou leve bonè, papa. Ou konnen. Sa k gen? M anfòm wi, patwon. Poze. Ah, patwon, tout bagay kòmanse kòrèk la pou mwen, patwon. Sa k gen, Ti Boule? Oh, oh, ah, bagay yo fèt, patwon, bagay yo fèt. Sa k gen, Ti Boule? Ah, m di w bagay yo fèt, ah. Sa k gen la? Monchè, patwon, m jwenn on bous la, patwon. Patwon, bagay yo fèt lè m di w sa, patwon. Oh, oh. Bagay yo fèt, patwon. Eh, vini, Ti Boule, vini al pale non. Anben, oke, patwon. Apre sa, kòman w ye menm? Ou pa di m anyen non. Non, tou de m wè w woz, pa di m ou poko fin fete 14 fevriye non. Non, sa je pral di sa. Patwon, m jwenn on bous, patwon. Plis, m pral travay sou dlo kounya la. Ki bous li ye la, Ti Boule? Ah, m jwenn on bous la. Epi m ap pran bous la, m mete nan pòch mwen, tout bagay ap fèt. Men ki jan bous la, Ti Boule? M jwenn on bous avèk, m pral etidye bagay konstriksyon batiman. Kounya la m pral travay sou dlo, ou mèt revoke m wi, ou mèt revoke m kounya. Pou m revoke w, Ti Boule? Ah, monchè, m pral travay. Ah, monchè patwon, m pral travay sou dlo. Ou konprann sa m di w la? Ti Boule, w ap fè m ri. Ah, monchè, Ou pral travay sou dlo. Konstriksyon batiman, patwon. Ou fè m sezi, Ti Boule. Ah, monchè, bagay yo fèt, patwon. Ti Boule, lè y ap pale w de konstriksyon batiman, Ti Boule, e pa nan konstriksyon batiman, e pa nan sou dlo w prale non, Ti Boule. Wi, patwon, ou kwè sa w di a, patwon? Ti Boule, lè y ap pale w, ou pa wè sa yo di w la, Ti Boule? Yo pale w de karelaj, plonbri, elektrisite. Bagay sa, e kay ou pral fè, Ti Boule? Konstriksyon batiman e fè kay, Ti Boule. Vous êtes à l'aise, patwon, vous êtes à l'aise. Ou kwè sa w di a, patwon? Ti Boule, ou fè m ri pou m mouri la, wi. Ebyen, kounya e bous la, e bous la kounya, patwon. Lè yo di demi bous, a vle di. Non, bous, on bous, on bous li ye, patwon. Wi, Ti Boule. Lè yo di w yon bous Ti Boule, yon bous Ti Boule, a vle di ou p ap peye lekòl la. A vle di ou p ap peye, yo ba w yon bous. A vle di gen demi bous Ti Boule, a vle di w ap bay mwatye nan kòb la Ti Boule. Ou konn yon bagay ki tèlman ap domine m? M pa raple m yon dimanch aprè midi epi mwen jis pa t ap fè anyen lakay lan. M te anvi yon seri epi m al nan Petit Paradis. M al fè yon ti van. Epi pandan m raple m pandan ke mwen kanpe. Epi pandan m fè yon kanpe anba yon pye bwa m ap respire yon bon van. Epi mwen wè yon jenòm. Epi ki vin pale ansanm, men oparavan, m just konnen, konn kòman m ye. Epi m gade l, l ap pale ansanm avè m, epi li mande m nimewo m, apre nou t ap pale, annapre m vin ba l nimewo m. Apre sa, m panse lè m rive, misye ap jis ekri m oubyen l ap rele m. Li pa janm rele m, li pa janm ekri m. Li pa janm rele m, li pa janm ekri m. Mwen jis ap swiv. Sa pa vle di yon bous lajan ou jwenn non ti boule. Men ki jan m ta pral reponn ou la ti boule? Sa fè mwen menm gen yon pou m ba w konsèy ti boule. Vous êtes à l'aise, patron, vous êtes à l'aise. Ou pa gen pwoblèm ti boule, ou pa gen pwoblèm. Ebyen kontinye fè travay ou ti boule. Anben, ok patron. Dakò ti boule, pa gen pwoblèm. Ok. Yo, gad kote m manke pèdi djòb mwen. M ap kale chokona lè mwen. Li pa fè m konprann bagay yo non. Mesye o. Mesye, patron alèz vre. Vous êtes à l'aise, patron. Mwen renmen w patron. Patron, yo t ap revoke m la wi. Ebyen Carlo, bon ou pa al kote w te konn kote labitid? Ah m ale, men m ale m pa wè l. Ebyen rele l nan telefòn. Non cheri, m pap ka rele l paske m pat ba l, se li ki te pran nimewo m. M pat gen nimewo l e sa vrèman choke m, men si m konnen m te pran pa l la tou. Men m t ap pale ansanm avè l, li te jis di m kote l abite. Epi m kwè ke li te ban m yon non, swa ant, m pa raple m, ant Stanley, Stanley m kwè li di m li rele. M pa janm kwaze avè l sou wout mwen ankò, m pa konn sa k pase. Sòti m ap sòti pi m pral M pral di w yon bagay la. Oh, granma ou fre cheri. Mèsi bebe, ou konnen m toujou fre. M renmen sa wi. Cheri, mwen ti boule sot fè m sezi la. Sa l di w la? Oh oh, ti boule di m wi, li pral aprann bagay batiman sou dlo. Ou konnen jou m ap wè sa menm granma. M tande yon ti gason k vini ki di l konsa, oh wi, li gen konstriksyon batiman, li gen elektrisite, li gen karelaj, yon pakèt bagay l ap pale. E mwen k retire vye bagay sa nan tèt li wi cheri. E mwen k te pou jwenn li deyò a. Ah, ou pa fè sa fè diskisyon non cheri. Kote l li menm li, sa l ap fè la? M te kite l dèyè a, li tap, li tap, m te wè l tap bale dèyè a. Cheri ou pral nan soti la cheri, fò m ta voye ti boule avè w wi. M pral soti. Pase cheri m pa vle pou w al pou kò w non. Konnen m byen, pa enkyete w. Ah cheri, ou bèl jodi a wi. Ou pral konsa cheri, fè ti bijou pou m ba ou non. M prepare bagay sou tab la pou ou wi. Fò al manje ou konnen m pap gentan rete paske sa m pral regle a m sipoze al fè l. Oh, ebyen ok cheri. Madanm mwen renmen m vre. Dakò cheri. Pridan sou wout la wi. Dakò bebe. Se, gad jan madanm mwen fre mesye. Cheri, pridan wi cheri. Dakò bebe.